Poukisa nan mizik genyen 12 son? Èske l pa t ka plis? Poukisa l pa t mwens? Ebyen nou pral eksplike w sa nan videyo sa. Pou n ka ale byen rapid, n ap jis defini yon son kòm yon vibrasyon ki gen yon frekans ki mezire an Hertz. Frekans lan, li detèmine wotè son an. Tant frekans lan pi wo, son an li ap pi egi. Tant frekans lan pi ba, son an li ap pi grav. Pou konprann sa k fè total nòt yo ap toujou 12, nou pral itilize nòt sa ki se la, la 4. Li gen yon frekans 440 Hertz. M presize la 4 paske li sitiye sou katriyèm oktav nan yon pyano òdinè. Wè, donk, nou pral itilize gam kwomatik de la pou kapab konprann ki se la, la dyèz, si, do, do dyèz, eksetera. E lè w fin gen la, nòt ki vin aprè l se la dyèz. Nan mizik yo di ou monte de yon demi ton. Donk, frekans lan ap chanje. Frekans ou te gen avan an te 440 Hertz. Pou yo detèmine nouvo frekans lan, yo pran 440 sa, yo miltipliye l pa 2 pwisans yon douzyèm. Yo te toujou di w matematik tout kote. Rezilta ou vin jwenn nan, se frekans nouvo nòt ou genyen an. Donk, m kwè rezilta ap 466. Menm 466 la, si w aplike menm bagay la sou li, li pral ba w frekans si, do, eksetera. Kesyon w kapab poze tèt ou, e frekans ki nan mitan an? Pa egzanp, ant 440 ak 466, frekans ki nan mitan an, ki nòt li ye? Sa depan. Si, pa egzanp, ou gen 460 Hertz, ou gen yon frekans konsa, se toujou yon la dyèz, men sof ke l ap manke presi. Se menm jan lè w ap akòde enstriman w, akòde a di w fè yon ti vire l toujou, fè yon ti monte l toujou, fè yon ti desann li, swa ou prèske rive nan frekans l ap tann ou rive a, oswa ou depase l, li vle w tounen ladan l. Ok, donk lè w kontinye aplike menm bagay la sou frekans chak nòt, ou pral tonbe nan sòl dyèz, ki se dènye nòt nan gam kwomatik la a. Ebyen, lè w miltipliye frekans sòl dyèz la pa 2 pisans yon douzyèm, nòt li vin ba w la se menm son an ou te genyen avèk nòt ki te genyen frekans, avèk son ki te genyen frekans 440 Hertz la. Li vin ba w menm son ankò ki vin koz sa se yon sikl. Li kòm yon sikl. Sa w te gen deja a, se menm li menm ki vin parèt ankò. Donk, 12 nòt yo se yon bagay ki natirèl. Kidonk, se avèk 12 nòt sa yo sèlman ke yo pral kreye de aranjman ke yo rele gam ki pral pèmèt mwen ansanm avèk ou n ap tande tout melodi sa yo. Èske w panse 12 nòt la se yon aza oswa se Bondye ki te vle l konsa?